non, non, non. Hey! Chalè ap monte pi mal pase dife ki pran nan chan kann ki anba flanm. Yeah! Hip hop nou an pa ka mouri, paske li bay lavi ak on ekip gwo mizisyen nan mizik ayisyen an. Lonè respè pou tout jenerasyon mizisyen ayisyen nan tout tandans. Onè respè pou yo, paske youn se konplemantè lòt. Èske nou te konnen Fabrice Rouzier ak Keke Belizaire te konn jwe nan do Master G? An Ayiti, mank kilti fè nou pa menm rann kont ke tout mizisyen s on sèl kòd fanmi. Onè respè pou yon gran mizisyen tankou Ti Ansito k ap fè menm travay sila anndan hip-hop nou an jounen jodi a. Menm jan ak Bowzenx, 100%, Massive Beat, The Win ak Efata, li mete men nan Yo Hype, ki se tit albòm FM pral pote pou nou an nan optik pou rann omaj ak frè Dorival, dèske li te sakrifye yon bann tan nan lavi l pou pouse hip-hop nou an monte pi wo. Kontrèman ak sa anpil timoun k ap di sa yo santi san reflechi, kolektif sa a se pa nan entansyon pou kreye bif entèjenerasyonèl, paske kalite travay nou chak gentan kalifye nou chak deja, e se travay nou tout ki mete hip-hop nou an nan nivo sa a jodi a. Lonè respè pou tout, okontrè, objektif la se toujou kenbe flanbo bon jan hip-hop la limen, pou kontinye fè valè ak kiltive tout jenerasyon yo. Respè pou sila ki te la avan, respè pou sila ki la kounya ki gen respè pou tout pi gran. Kalite pwodiksyon nou tout dwe kontinye fè valè kilti presye sa a ki se hip-hop. Il faut courber sous le poids des ans. Plis laj fè nou gen plis raj. Pi wouye, pi koupe. FM s on diven ki la lontan. Tan tan ap pase, valè l monte, l vin pi enpòtan. Jou a la, baby.